Yo, Johnny. Yeah. Poze, man. Yeah, man. Kot Jonas sa m ap desann ou, man. W ap pull up, man. Anben, ok, man. Men n ap kwaze, baz. Yeah. Ok. Hey, jeune homme. Ret la, baz. Dezole si m fè w kanpe. E dabò, bonswa. Non pa m se Babi. E kòman w rele? Kòman w rele? Exactement. Bèl kesyon. Oh, paske toujou fè m wè w sou katye a, e ou toujou kòmsi ap mache, ou pa sou pale ansanm avèk mwen. Èske sa yon pwoblèm si m ta gen nimewo w? E ou poze m de kesyon, m ap reponn ou yon sèl. Non pa m se Adelson. Enchante Adelson. Yeah. E an pasan, ou gen trè bèl vwa, non? Mèsi. E poukisa dezyèm nan p ap ka posib? Bon. Premyèman, nou fèk rankontre. E m pa wè nesesè pou gen nimewo m. Men non, m panse ke yn fwa ke nou rankontre, e sa pral depan, m gen dwa pa abite nan zòn nan ankò, m gen dwa demenaje tou sa, epi m ap bezwen kontak ou jis pou m pale. M panse yon bo gòs tankou w te ka fè yon efò. Pou pale de kisa egzakteman? Oh, jis pale, tou senpleman, petèt m gen dwa gen yon devwa nan inivèsite an, m pa kapab, epi m rele w, mwen mande w jis pou ede m, tou senpleman. M pa yon pwofesè, m pa wè itilite m nan ka sa. E, bon, m bliye jan w di m ou rele an. Barbie. Barbie, ou, je ne sais quoi. Alò, m p ap ka rete pale plis ansanm avè w, just di m ki pwoblèm ou gen egzakteman, paske mwen m pa konprann ou menm. Ok, etan done ke m wè w se yon gason ki trè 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 difisil, kidonk pa kont kisa m te kapab di w ke m vrèman enterese avè w? Enterese avè m? Exactement. À la manière d'une femme intéressée avec un homme. Seryezman? Exactement. Oh mon Dieu. Waw! Ki pati nan istwa ke w pa konprann? Ou se yon trè bèl gason. Non, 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 non. M pa konprann pati w esplike m nan. Men sa m wè a, m plis konprann li. Ekoute byen. M sonje alepòk, yon jenn gason kapab jwenn yon fi, li koutize, li rete, yo vin renmen, yo antame yon relasyon. Men m pa twouve l nòmal, ou just wè m, se yon jenn fi w ye, ou ap kòmanse ap, m pa konnen, epi ou gentan renmen m, pandan w nèk kwè m ou renmen m nan. Et ou fè m ri, à vrai dire. Et n'oublie pas que nous sommes au 21e siècle, et donc tout est permis dans le monde, tu vois. Et kidonk, si ke m enterese avè w, se toutafè nòmal pou m di w ke ou enterese m, puiske mwen se yon gason ki sipè difisil, e pa bliye ke nou ap viv nan a l'époque Moyen Âge, n'est-ce pas? Nou pa nan epòk Moyen Âge, à vrai dire. Ou wè jan w konstate an, m pa fonksyone konsa mwen menm. Ok. E sa m ka fè, remak mwen fè, ou se yon bèl fi. Men, prensip pa m pa fonksyone konsa. E m twouve w trè fasil. Men sa pa mache konsa ansanm avèk mwen. E ou pa bezwen pèdi tan. Prensip pa m pa konsa. Ok? Frape yon lòt pòt. Tout sa m konnen, yon gason pa janm di non a Barbie. Ok? Seryezman? Exactement. On verra. Bonne fin de journée. Stupide! Ban m rele Bea. Non, jan de bagay sa pa ka rive m. Serye! Sa fè yon imilyasyon de plis. Alo Bea? Wi, se Barbie. M sot imilye la nan yon jenòm, kòman m te kapab di sa la pitit, ki tèlman nève m la, ou wè si w te ka rive jwenn mwen touswit li t ap enpòtan. Ha fè rapid! Dakò! Ok. Mon Dieu, m ap fè l peye yon leson. Are you all my personal dreams? Kot Bea dat sa? E pa dat li mete m kanpe la, m sou tansyon. Men mwen. Hey Bea, ça va? Ça va, sa k pase? M gen yon travay pou ou. Di m non. Ou raple w jenòm m t ap pale w depi dènyèman? Bien sûr que oui. Misye sot ban m yon imilyasyon k pa rete a imilyasyon. Ou wè la m rete la m kanpe m friz. Bon w konnen nan blòk la moun pa imilye fanm. Ah misye pa konn sa. Li pretansye. Sa w fè m wè la? Sa w vle fè? Men m gen de jwè la k pa manyen anfèt. Kisa w di? Kisa w vle fè? Ou konn desizyon m deja. Ou konnen Babi pa konn nan jwe avèk mwen. Antouka, m konn orè misye. Misye pa abite trè lwen. Depi w wè l desann, li gen pou l remonte kanmenm. Kidonk, si jwè yo sou kou a, w ap kapab pran misye jodi a pou mwen epi m ap ba w kòb la kach. Mi oke. M ap met jwè yo sou kou. Ebyen oke, m pa vle kou rate non. Apre travay la fin fèt, m ap peye w kòb ou kach. San manke yon yota. Yota. Ou konnen Barbie pa konn jwe. Dakò tchou. Ou ka rele yo kounya? Anyen cho. B.I., man. Kèk kòb l ap bay la. Lady! Yo. Kote n ye la nèg? Nou la, nou nan baz wi man. Gen misyon pou ou wi. Anyen pa gen pwoblèm non, tèt frèt, n ap rive sou kounya. Byen oke man. E m bò wout la m ap tann ou bò lari a. Gras. Gras pou mwen. Oke man. Eben oke, oke, oke. Bon, oke, oke, oke. Bò baryè wouj anba. Eben oke, n sou. Dakò. Misye, misye la wi. Yeah. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè m kado, ou ka fè m kado 100 goud? 100 goud? Oh, ban m fè w apèl. M pa t di manzè yon ti bagay m ka jere. Monchè, e Beya m rele wi. Yo, machandiz la livre wi menn. Yeah. Rive nan baz aprè sa. Ok menn. Dakò. Bye. Yo, Zo Pwason, misye papa tiye m tap tiye misye, men Zo Pwason menn. Wè, nou fè sak nesesè la la. Wè, e kòm mouri l mouri la menn. Ah, m tap tiye misye papa, paske mwen m wè lè map, lè m pran nèg papa m pa nan griyen avèk nèg la menn. Bòs la nap tann la sèlman n fini ok. Lè patwòn nan vin la papa lap jere misye byen menn. Kòb nou nap jere la. M fè travay pa m nan deja mwen. Kòb nou nap jere la nan men patwòn nan kounya la. Yeah menn. Gen de chwa ankò nan wòl. Ah, talè la m al wè bous mwen foul la wòde. Pa bouch ou la non menn, ann tann patwòn nan vin non menn. Kòb nou nap tann la. Gad rete l. L ap dòmi. Bea, atansyon, la se tou pa m, ok? Ou fin travay ou menm avèk ekip ou an, yon sèl bagay w ap rann mwen, yon sèl sèvis, w ap prete m zam. Epi nèg ou yo menm talè. Bèl manman materyèl, mwen pa renmen moun konsa non baz. Ah, pa enkyete w Bea. Ok, mwen m fè travay pa m nan mwen menm. Kòb nou nap tann la. Ale, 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 ale. Èske se premyè fwa Bea ke m ap travay ansanm avè w? Konnen, moun ba yo e konsa wi. Ekoute, petèt ke lò se lajan ke w poko wè. Wè m toujou pran san, pran le tan pou m peye w an dola. Ok Bea. Jis ban m regle sa. Dakò? Enben, materyèl mwen nan men w. Ah ok Bea, ou pa bezwen enkyete w pou sa, dakò? Pa gen cho. Dakò. Enben, n ap pale. N ap pale. Eh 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 eh, tok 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 tok. Tok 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 tok, mon chéri. Mon cœur, réveille-toi. Hey! Hey! Réveille-toi. Jésus. Hey! Réveille-toi! Réveille-toi! Tu me connais? Rete kote w chita. Pa deplase, sinon m ap tiye w. Peu importe ou te mignon ou pa, m ap desann ou, ok? Rete kote w chita. La se pa Babi la jantiyès ki la. Se la Babi la fòl, ok? Se te plan sa? M pa t gen okenn plan. Pa kont se ou ki fè m gen plan sa. Epi, kalme w, ok? E bon, nou gon ti jeu ke nou va jwe. Jwe a kisa? Antanke fanm, ou konn sa m bezwen, pa vre? Èske ou pa konn sa m bezwen? Non. Si ou konn sa m bezwen. Kidonk, sa pral depan de vi pa w. Si w anvi viv, ok. Si w pa anvi viv, jis di m sa. Epi m ap just peze gachèt la epi m fini. Konsa w fonksyone menm? Non, se pa konsa m fonksyone. Se konsa w rann mwen fonksyone. Désolé mon chéri, kidonk, ou pral oblije dezabiye w. Dezabiye m? Wè! Se sa ke m di w. Dezabiye w jis paske m jis anvi wè kò w. Enposib. Ok, kòm se enposib, nan 3, m ap tiye w. Se à prendre ou à laisser. Non. Ok. Le compte à rebours commence. 1. Décidé? 2. Oh mon Dieu! Normalement, tu décides. Avec plus de tranquillité, mon garçon. Et maintenant, pase bò dèyè m. Maintenant! Pa fon pa. Jis pa bouje. Ok? Sinon, sinon, m ap desann ou. Oh, mèsi dèske mesye yo te gentan kite yon kòd la pou mwen. Pa bouje! Oh là là! Quel beau gosse! Ou konnen m anvi, kòman m te kapab di sa? Oh Jezi! Chire w. Men pa kont ou twò di. Ou oblije fè m fè l a la dure. Wè wè. Oh mon Dieu! Ou tèlman krakan. Ou se yon vrè mèt men pa kont ou si fèb. Ok? Pèsonn pa reziste fas a Babi. Dakò? Kidonk si w te obeyi, tout sa pa t ap rive w. Tout sa pa anyen pou mwen paske se pwòp volonte m. Oh Jezi, tout sa pa anyen pou ou, se pwòp volonte kwa? Pwòp volonte mwa oubyen ou menm? M peye pou sa m fè w la, m ap fè w la, ok? Ou konnen kisa nou pral fè, piske m te di nou gen yon jeu nou pral fè. Nou pral fè. Nou pral fè. Ou pral fè. Tout sa w fè yo, ou k ap fè yo. Ok, silans! Ou pa gen lapawòl. Jis lèse m vole, ok? Ou bezwen m epi se konsa w ap trete m? Oh mon Dieu! Atansyon. Ou anfas de yon fi ki gen yon zam pwente sou ou. Et les femmes sont fragiles, mon garçon. Poukisa w pa tiye m deja? Ah non, paske m bezwen w. E poukisa? E poukisa kwa? Ou pa gen okenn kesyon pou poze, ok? La se mwen ki fè lalwa. Pa touche m. Reste assis! Oh là là. E poutèt sa ke w t ap fè tout jan, tout sòt de ridikil sa yo.